Mezanmi, videyo sa gen anpil reyalite ladan l. Pou moun k ap renmen, ki pa ka gen pasyans. Pou moun k ap renmen, ki pa ka konprann moun ou renmen an. Mesye sa n ap gade a la, misye rele Traka. Pou pwoblèm li gen nan lavi l, li tou bay tèt li non rele Traka. Men, li menm li pa t janm konn sa Bondye te sere pou li. Li te toujou rete djanm. Li pa t janm dekouraje. Gade kote l ap viv, anba yon raje. Men, lè Bondye gen plan pou ou, lè senserite w, fidelite w ap viv nan ou, gen anpil bagay w ap benefisye. Enben, si Traka pa t moun ke l te ye a, relasyon l genyen l ap pase mizè, manje ti mayi, manje ti bannann, pandan tout tan sa ap viv avèk jèn fi k ap viv avè l anba raje a, relasyon sa t ap pèdi. Mezanmi, videyo sa se pou moun k ap renmen, moun ki poko ka rive kote w vle rive a. Ann gade videyo a ansanm pou nou wè kisa k pral pase. Mezanmi, abòne, pataje epi like videyo a. Voye l ba yon lòt zanmi pou l kapab pran leson pa l la. Kote la? Ou nan bay sa yo? Se rès mande gaz la wi avan. M pa pral mande moun non mwen menm. Ou wè jwèt mwen la mwen m viv a sa m gen, sa m gen, sa Bondye ban mwen m viv avè l. Pa al mande moun, moun al pale moun mal. Mwen m pa vle moun pale m mal non mwen. Kote ou wè m nan la mwen menm. M ba w 1 pran 1, m ba w 2 pran 2, m pa ba w 3 pa pran 3. Anben sa l gen la. Al mande bagay moun. E bon bon wi. E bon m bon, e bon m bon. Ou jwenn m ap fè ti lamanjay la, e bon bon. Atò pou la, pou kite dife a etèn anba ti mayi a konsa. Gòj m ap fè m mal, bagay gen mato konnen m pa manje, gòj m ap fè m mal. Pa redi twòp non tou non bebe. Si l pa ka pran kite l. Kote 3 chodyè a m te met la? Epi w gen ti bokal bè. Bay mwen nan jòn cheri, w bon goute ladann bebe. Sa w gen la w pa ka tann. E wi yo rele pa ka ret tann. Kot kiyè a m te met la? Baby? Cheri. Ou rele, ou fè kè m sote bebe. Oh! Poukisa cheri? Parèt non! Jan w te di m w ap vin kote m bezwen m nan bagay. Jan m te di w m ap vin kote w m bezwen w nan. Ou te ban m lave rad, pa vre boo? Wi cheri, ou gentan fin lave rad yo? Oh, dat. Ah ok. Men sa w gen la? Imajine w cheri kisa m jwenn nan jeans nwa w lan. Jeans nwa, sa m te al travay, sa m te al travay yè a? M pa konn sa w t al fè avè l non pa. Enben si son kòb ou jwenn, son monnen w ban mwen, tou ban mwen, mwen mèt depi ou jwenn kòb. Depi ou jwenn kòb nan bagay mwen ou pa vle ban mwen yo baz. Son kòb. Sa! Sa VS! Sa sa ye? Eksplike m! M ap tann yon eksplikasyon ki klè. Cheri, ban m di w. Ou wè kilòt sa? Yè lè m ap sot travay la. Epi ou konnen ti pèpè machann yo pede met bò lari yo, m wè l nan pèpè. Babe, franchman m achte l pou m fè w sipriz la. Gade fòm li pou wè, gade fòm li pou wè. Non, talè. Ah bebe, ah. Cheri, gade fòm kilòt lan pou wè se pa fòm bouda w. VS, kote w te nan pèpè ou pa t kwaze avèk yon fi blan? Cheri, cheri. Èske w pa t kwaze yon fi k blan lè w te nan pèpè a? Ou ta ban mwen l. Bebe, prête moi. Ah, prête moi. Ban m moutre w fòm lan cheri. Yes. Pran sant li, pran sant li. Pran sant li, sa se sant pèpè, sa se sant bòbòt fanm wi VS. Eben l gen dwa gen sant bòbòt blan cheri, e pa m di w nan pèpè m achte l. Ah bon, men sou kilòt nwa l pa ka gen sant bòbòt blan. VS mwen vle yon vrè eksplikasyon. M poko janm konprann sa w ap di m la. Franchman m bouke. Epi m ap pale avè w w ap vire pou gade m. Ou pa sipoze ap ban m do ni sou kote. Yon eksplikasyon de pantalèt sa. Ou pap konprann cheri. Non m pap konprann paske l pa sou ou pa t desann li. Men fò te gen kamera lè m t ap achte l la pou te wè. Fò te gen kamera. Pandan se tan te sipoze pou yon fig ban mwen. Ann al kot machann nan. Ki kot machann sa VS? M bouke. Pafwa se kapòt. Pandan se tan nou pa janm al fè bagay a kapòt. Pafwa se kapòt, pafwa se, men kounya se kilòt VS. Sa pou fè pantalèt fanm lan VS? Ou pa di moun, ti sa wap pran yo ou pa di yo ke w gen madanm? Babe m potko bwose, banm al fè sa. Ou potko bwose, map pale avè w potko bwose, vire. Map pale avè w potko bwose, ou fè m sak pase w potko bwose, sa wap di m la? Ki kaka wap banm kenbe pou ou la, ou potko bwose? Ebyen ok bebe, si w pa vle kado a m te ba ou a. Ki kado sa? Sa fini, men kado la vès, men li, sa fout fini. Bebe, cheri, vin pa, kyèt, oh la, kyèt. Monchè, ban m di w. Wi, men, e kwè m t ap ba w story fanm lan, menn. Bon, e avè w m te ye. Monchè, manzè pa gen telefòn, menn. Bon, madanm mwen kite m, madanm mwen kite m, menn. Li fache avè m, bagay. Non, tande, baz, tande, tande, se pa twòp fanm li vin ye. Paske m dwe gen yon moun pou m pull up, baz. Enben, si m pa chèche yon moun pou m pull up, baz. Enben, kòman pwoblèm? Apa w vin fidèl kounya, papa? Non, fò m chèche yon moun, menn, pou m enjoy mwen, pou m bliye pwoblèm madanm mwen an, menn. M panse twòp, sa vin fè m bwè anpil, yeah. Enben, ok. Tande non. Enben, m te gen randevou avè l, baz. L ap vini, m pa konn si l ap vini ak si l p ap vini, paske m pa tande l, baz. Se mouvman m ap fè pou m wè kòman m te ka jere kèk bagay, baz. Yeah. Pa gen pwoblèm sa non, baz. N ap jere tout sa n gen pou n jere. Oh, frè m! Kòman w ye, doudou? Sa k ap fèt? M panse w pa t ap vin kote m nan. M pa t menm anvi vini. Kòm m te nan wout la, m pase. Ok. Apre sa, sa w panse de sa m te pale avè w la menm? Ah. M gen ide a wi, men m fè twòp tan avè l. M pa wè mwen menm ki pral fè l yon bagay konsa. Ok. So ou gon ok, patnè sa w avè l la ou te di m nan. Enben, lè w t ap eksplike m ou t ap di m bon, misye pa yon moun ki ka fè pou ou vre. Renmen w renmen l konsa k fè w ret anba l? Se vre, men m pa oblije fè sa. Ou ret anba yon nèg ki pa menm ka ba w yon telefòn? 5 an nou gen ansanm. Moun 10 an, 15 an kite ou pa ka kite l. M pa wè mwen menm ki pral fè yon bagay konsa. M gen twòp tan ansanm avè l pou m fè yon bagay konsa. Ah? Wa imajine w Ou gade tout tan w gen m t ap pale avè w menm yon telefòn ou pa gen. M pa konprann ou. Lè w di m pa gen yon telefòn nan, m mouri pou sa? Ah baby, tande, tande sa m ap di w la. M prè pou ou, m pa di w sa pou fache. Ok, men sa m te di w la èske w prè pou fè l pou mwen? Èske nou t ap toujou sòti an? Di m. Sòti al kibò? Ke nou pa pral non, nou ka al lakay mwen. Lakay ou? Atè w ta boule pouri. Sa k fè sa? Si w ap pale, ou gon bagay pou di m, di m li. Paske m p ap rete. Fòk m antre lakay mwen. Sa w pral fè lakay ou? M pa bezwen al fè anyen pou m antre lakay mwen. M kite mari m lakay la. So, m pa konnen menn. E. M genlè deranje w? Anpil. Enben ok. So, sa m, sa m te, sa m te vle fè pou ou a, m mèt fè l? Depi w gen volonte. Ou p ap refize m? Non, ditou. Non, si w refize sòti avè m, m panse w ka refize sa m t ap ba ou a. Si w vle, ou vle. Si w pa vle, bon m ale. Non, pa fè sa. Ok, fè yon ti, ban m pran l nan machin nan. Ok. So, depi jou ou te di m ou pa t gen telefòn nan, e m te fè, m te fè mouvman pou m te ka achte telefòn sa. Kòman m pral itilize telefòn sa anndan kay sa, a mouche sa? Kisa menn? W ap di nèg la, w ap di nèg la ou gon zanmi ki ba w yon telefòn, kisa? De tout fason, m pran l nan men w, m poko konnen non. M ap rele w. Ebyen ok, m ap tann ou. Ou gen kòb pou w ale? Ou pa bezwen enkyete w, si m antre ak kòb li ka fache. Non, ou pa bezwen enkyete w, m ap ba w kòb pou w ka ale. Ok. Ok. N ap pale. Yo! M prèske bon sou manzè atis. M ba l telefòn nan wi. Yeah, manzè anfòm wi baz. M pa konnen non menn. Si madanm mwen annik kite la, m ap pull up a manzè menn. M ap fè tout sa k posib wi. Kòb ameriken m ba l ankò dò. Yeah, Joe Biden wi k nan men nan. Ok patnè m. M ap swiv pou m wè baz. Yeah. Ey, kote w jwenn ak sa? M wè sa anndan an. May kò pou m ba w bagay sa yo non. Ey, vini m pale w. Kote w jwenn avè l? Sa vle di m pa ka gen yon zanmi k fè m kado yon bagay? Non, ou pa kapab. M ap toujou ret nan vi mizerab ansanm avè w? Paske m pa ka ba ou l. Poukisa pou talè zanmi an pral repwoche w, yo te ba w sesi, yo te ba w sela. M pa ka mache tèt atè non. Devan moun. Talè moun al imilye moun, moun al di sesi, moun al di sela, madanm mwen ap tande m sesi sela. M pa konprann ou. Kòman ou pa konprann mwen an? Sa vle di, m pa ka, m pa ka gen yon telefòn? M pa di w pa ka gen telefòn non, sa m ka ba ou a w ap genyen l, men m pa ka ba w. Ou pa ka ban mwen l, ou wè m genyen l w ap pale anpil. M pa konprann ou menm non, ou menm. Oh, m pa ka ba ou l m wè w genyen l epi m ap pale anpil. Depi w pa ka bay, depi w wè genyen se pe bèk ou, pe bouch ou. Poukisa w gen tan ap imilye m granm bonè sa la? Pou poutèt m pa genyen an? Pran konsyans. Pran konsyans, m pran konsyans de eta m wi, e sa k fè m pa vle w al tonbe. Sèl rejim manje m ap fè la, mayi moulen, sòs aransèl. Ou pa wont? An m pa wont si m pa ka ba w diri chela, m pa ka mennen w nan makèt, m pa ka ba w pizza. Gade, gade cheri, gade! Gade pou w wè. Yon bèl ti fanm tankou m, jan m kanpe a la, ou wè m vin tonbe anba w, epi kounye la pou w ap panse w ka moute w sou mwen. Kòman m pa moute m, e pa mwen te ba w l kounye w di sa. E pa mwen te ba w l kounye w ap di sa. Desann ou. Sa vle di e sa lavi fè m? Depi piti ou konnen e nan lari m, e nan lari m leve, e nan lari m leve, e pitit deyò m ye wi. Ban m tou fè w konn sa jodi a. Si w pa t konn sa, m ap tou fè w konn sa. Kisa w pral di m la? M pa ka ret avè w ankò. Poukisa? Sa m te ka avè w la bebe? Bon ou konnen e nan lari a m te ye, kounye a w chwazi kite m? Kounye a kèk nèg ki ba w iPhone kèk mil goud, kounye a la ou chwazi kite m pou sa? Gen lè w prale vre. Kounye a, kou talè, kounye a, ban m di w bagay. Ou pa reflechi menn. E 5 an m fè ap pase mizè ansanm avè w. Ou vle m rete toujou pou m pase mizè ansanm avè w? Nan 5 an sa, èske w tande non m site yon kote mal? M jwenn yon lòt nèg ki ka ban m tout sa m bezwen, m p ap ret avè w. Ou chwazi kite m paske m pa ka ba ou. Paske m pa ka ba ou. Lè w te kite m lan, m te vid. M te santi m sèl wi baz. M pa t panse m te ka jwenn yon lòt. M te ka ale tout bon. M pa t ap kite sa fèt. Ou menm tou, si w pa t tounen nan vi m, anpil vye bagay te ka pase. Antouka, m espere w pa janm ale ankò. Non, m pa prale, cheri. Byen si se mwen ki t ale. Yeah. M di w sa, cheri. Men non. Menm ke w wè m fè kòlè, m ta pran tout bagay. M pwomèt ou tou m pap achte kilòt nan men machann sa ankò cheri. Paske l fè m bliye. Oh. Love you. Yeah. Gon moun deyò a wi. Ou t ap tann yon moun? Non, m pa t gen randevou a moun non, m tande yon fanmi. Talè m fè kiyès? VS, pa nève m ap mare bonm. Ok cheri. Ok beb. Tann mwen la baby. Ok. Epi fò n al fè bagay pou n manje a. Enhen, apre sa pou n tounen ankò. Alèz. Fwa sa m ap bat ou. Dat m ap kraze pòt sa, kisa w t ap regle anndan konsa? Ah, m pa t ap fè anyen non. Kòman w pa rele m? M kraze telefòn la ap rele w m pa ka jwenn ou non. Telefòn mwen nan chaj. M ba l. Sa w gen la? Hum? Ou sonje tout sa n te pale yo? Alò, m fini pa twouve solisyon an. M vin jwenn ou pou m viv ansanm avè w. Ou vin jwenn mwen pou w viv ansanm avè m? Poukisa w etone a la? Bon, se ou ki te fin pase plan ansanm avè m, ou fè m kite malere m kounye a w ap vin di m konsa. Kiyès malere? Traka? Ak traka? Ou wè ou pa t nan avè l la? Oh! Ah, m pa sonje non an. M pa sonje non an. Kèt. Ok. Ban m di w yon bagay. M pa ka viv konsa. Lè fini m pa ka mete w nan pwoblèm tou. Ou konprann sa m ap di w lan? M ap tande w. M espere sa m pral di w la, m pa ta vle l deranje w tou non. Sa k pase? M ap pale, m ap tande w. Ok. M sonje lè m te kwaze w la ou pa t konn sa m te gen ojis, ou konprann? Ou pa t janm di m sa w te gen non. Wi, m te koze avè w, m te di w tout sa pou m te di w. Men nan moman an m t ap pase yon etap ki pa t fasil pou mwen paske m te gen mennaj mwen an. Alò pa mennaj mwen, madanm mwen. M gen madanm, li te kite m, te gen yon bagay ki te pase antre nou. Li te kite m men nan moman an m te tèlman santi m deprime, m te tèlman santi m gen pwoblèm, m te jis ap chèche yon moun pou refijye, pou m te ka retire estrès. Ou gen kouraj? Ou gen kouraj? Pandan se tan w t ap fòse m pou m te kite malere m, ou gen kouraj pou w konprann ti bagay sa a? Tande cheri, se pa fòt mwen, paske menm ou menm si w te nan pozisyon w tou t ap konprann sa. Mwen m panse w pa t ap avè m ankò. Ou vle m pou m konprann? Ou wè malgre m te ba w telefòn nan, m wè m pa janm tande w ankò, m pa janm tande w, ou pa janm rele m souvan. Mwen menm, epi, e nan moman madanm mwen vin rekonsilye avè m. VS mèsi. M pa bezwen tande plis ankò mèsi. Pa fache, pa fache avè m, ban m di w. Ban m ba w kòb pou kare. Non mèsi. Ey, èske m ka toujou rele w? Pa lapèn. Oh my God. Ou vin bat mwen ankò la, manman? Ou vin bat mwen ankò la? Tanpri mwen, ou vin bat mwen ankò la? Ou te gentan kite m pou pa gen, pou pa itil, pou voryen, ou vin bat mwen ankò? Pa vin nwi m non. Pwoblèm di a nan dènye bwè m ap pede bwè depi avan è. Pè K, ou ka ban m yon ti chans pou m pale avè w silvouplè? Chans? A vle m ba w chans pou bat mwen ankò? Ou men pale m ap tande w wi madanm. Kòm m wè w gon demwazèl kote w la, m pa konn si w gentan ranplase l. Non, ranplase? E ti sè m nan konn ap pede pale avè l la wi, sa ki te Pòtoprens lan. Ah ok. M pa fou, m pap janm fè sa. Kou m sot pran la, m ta kouri al ranplase. Aprè tout sa k pase, mwen reyalize ke se yo ki te moun pa m nan. Te moun pa w la? Kouri kite w se pa anyen m al jwenn. Non, ou te renmen, ou t ap jwenn a efò, ou t ap jwenn a ameriken. Seka, poukisa w oblije ofanse m avèk tout sa? Mwen se pou yo te kite m bon m pa gen. Ti mayi blanch an tou ba w pwoblèm, ti sòs salami an tou ba w pwoblèm. Seka, èske w prè pou padone m silvouplè? Padone w? Apre tout tan. Lè mwen fè yon betiz, se vre, pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki pa fè erè, te ka se ou menm sa rive, eseye padone l. Ou ka konprann ke sa l te fè a se te nan moman foli, men kounye a ou ka rezoud tout bagay. M konnen w renmen l, li renmen w tou. Poukisa n ap fè tèt nou soufri? Men sista, sa k pou di w li pa pral fè m pi mal pi devan? Non frè m, depi w wè li aksepte mande w padon, sa p ap repwodui ankò. Jamè traka. M pran ase, m chanje. M pap janm fè yon bagay konsa ankò. Pa rize pale cheri, m ap toujou renmen w. Antouka, m byen kontan. Ban m pran valiz la pou sòti pou nou anndan. Sa ka rive m pa t gen pou m ba ou. Men kanmenm ou sòti kòm Bondye te vle. M te konnen cheri, m te konnen. Men kounya la, m vle w konnen mwen t moun pa w la. M te mèt pa gen ret avè m. M konnen Bondye ap fè yon bagay pou mwen. M ap kite peyi a, m gentan achte tikè tout bagay sa yo. M ap pati. N ap pale plis, pa gen pwoblèm non. Dakò. Mezanmi, fò m jwenn kontak timoun sa yo pou m remèt bagay paran yo. Paske mwen m ap kite peyi a. M p ap rete Ayiti, fò m remèt yo. Yo pa pou mwen. Alo? Alo, bonswa. Wi, se Del, silvouplè? Wi, se Del, wi. Ok. Bon, Del ou pa rekonèt mwen. Mwen se Edline, ok? Mwen rele w la, se pa rapò eritaj granparan w te kite. Paran te mwen kite byen. Ki rapò? Bon, m te vle remèt nou avè yo paske mwen menm m deside pati. Paran nou abandone nou, se nou k ap fè kou n konnen kounye a nou vin gran. Bon, èske se bagay serye w ap pale la oubyen m pa konprann, mete m pi klè. A wi. Mph pa gen pwoblèm paske papa w kite 2 kay, youn nan fèm, lòt la rete la, gen yon machin, epi gen yon bato. M te jis deside remèt nou. Ok, ok, kibò m ap jwenn ou? Kibò m ka vin kote w? Ebyen pa gen pwoblèm kòkòt. Men sa w ap fè, w ap voye adrès la ban mwen sou nimewo sa w wè m rele w la. Ok, m gen WhatsApp sou li. Dakò kòkòt. Ebyen voye adrès la ban mwen m ap chache rejwenn ou. Ok? Dakò kòkòt. Ok. Talè, a kiyès w ap pale la? A ki moun w ap pale la? Kounye a, ou fèk vin isi a, nèg pèt ap rele w? Ki nèg sa? Poukisa w pa poze m kesyon? Poze w kesyon pou kisa? On nèg ki rele w la, w ap jis nan telefòn nan, w ap pale m pa ka tande w ap di ki nèg. Pa fè m bagay sa, wè w la, pou w tande, manman m mouri, papa m mouri, li kite nou la, pa gen okenn malandren ki pral gaspiye w. Ok frè m, ban m mete w alèz, m konnen ou pral kòmsi ou gentan fache la. Se yon bagay nou pral jwenn, ok? Sa nou pral jwenn nan la? Kout bal oubyen kout bal? Ale mete mayo sou ou, ale te mete mayo sou ou pou n ka sòti. Pou n al kibò, pou n al kibò, pou n al kibò? Nou pral jwenn yon bagay, m pa bezwen di w. m netwaye sa wi. On moun ki twò prese nan vi sa ou pa ka tann. Ou gen pou regrèt anpil. Kounye a si traka pa t renmen m, m pa konn sa m t ap fè. Gade tout sa m ta pral pèdi. Cheri, ki manje w vle manje la jodi a? Fè vit wi. M pa t pran sa non pou m fè sa pou ou. Mèsi a ou menm ki tap gade videyo sa a. Mwen panse ou tire leson pa w la. Pataje l a yon zanmi, like videyo a, epi abòne sou chanèl YouTube nou an. Konsa wap ankouraje nou fè plis travay.